Bonjou e bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a. M ap mande a chak moun ki pral gade videyo sa a, pataje l. Like videyo a. Paske nou pral pale sou kesyon de Dubai. Mezanmi moun yo lè nou tande yon peyi nou anvan n ale mande enfòmasyon. Anvan nou pran nan pyèj tou fò nou chèche konnen. Pase gen bagay se pyèj yo ye, fòk nou konnen anvan. Si nou konnen, si nou vle na prale, si nou pa vle tou, na rete. Pase kesyon Dubai sa, yo ofri w anpil avantaj. Tankou yo di w w ap prale, y ap kite yon sòm kòb nan men w, epi y ap peye biyè davyon pou ou pou w ale. Men, fòk nou konnen, depi yon moun pran nou, li pati avè nou, se sou kont li nou ye. Se sa l vle l fè, li fè nou fè. Paske kesyon Dubai sa, depi w ale, ou pa gen tan menm non. Yo di w al la, ale la, yo di w kanpe, kanpe, yo di w kouri, kouri. Se konsa l ye, kesyon Dubai sa. Yon moun ki bezwen al Dubai, chèche konnen. Bagay Dubai sa pa dous non, chèche konnen anvan. Pase Dubai sa gen anpil, anpil bagay ladan l. Gen anpil òf, men se konsa l danje tou. Menm si nou konnen peyi nou pa bon vre, men se pa tout bagay pou nou tande, pou nou asepte, pou nou dakò. E nou menm, nou menm ki bezwen ale Dubai, chèche konnen anvan n ale. Si nou renmen n, na ale. Si nou pa renmen n tou, na rete. Chèche konnen moun nan k vin pran nou an, ki kòman l pral konpòte avè nou, ki sa l pral fè nou fè. Pase kesyon Dubai sa, yo fè w fè anpil vye bagay. Li gen anpil vye bagay ladan l. E menm nou menm tou, fòk nou chèche konnen anvan n ale. Se pa nou annik tande, epi nou di bon m prale. Konnen lè nou rive, ki echèk nou pral jwenn, ki sa k pral pa fè nou byen, ki sa nou pa ta renmen fè, pou nou gade se li menm nou pral fè. M ap mande nou, anvan nou foure tèt nou, fòk nou chèche konnen. Pase kesyon Dubai sa, li pa rans. E anvan n al Dubai, chache konnen. Dubai, Dubai, w ap tande tout moun ap pale Dubai, Dubai. Men Dubai la tou, li gen anpil bagay dèyè do l. Si w wè yo di w y ap vin chèche w, y ap kite gwo sòm kòb dèyè pou ou. Ki peyi k bay avantaj sa a? Ou pa gen anyen k ap sou kont ou. Anyen, anyen, depi yo fin pran w, ou pa sou kont ou, sou kont tèt ou ankò. Se yo menm, se sou kont yo ou ye, ata kontra w fè avè yo a fini. Men, ki bèl avantaj sa ta va ye. Anvan, se sa k fè anvan nou deplase pou n al Dubai, chèche konn sa k Dubai la. Dubai, ou tande Dubai, Dubai. Alon Dubai k ap mennen, se Dubai k ap mennen. Men yo pa wè echèk ki dèyè do l la non. Dubai gen anpil echèk. Pase lè w tande Dubai ou pa konnen, w al foure tèt ou, se lè ou rive kounye a ou pral di woy, an e nan sa m pran la, se nan sa m pran la, men sa k fè w pran ladan l, paske w pa t chèche konnen. A chak moman nou pral nan yon peyi, chèche konnen kòman peyi a fonksyone. Se pa annik w ale, ou kouri foure tèt ou. Mande enfòmasyon. Mande enfòmasyon anvan. Pase Dubai sa a, yo fè nou fè anpil bagay nou pa ta dwe fè. Anpil bagay, anpil, anpil, lè m di anpil la, anpil, anpil bagay. Pase yon moun pa dwe foure tèt ou nenpòt kote. Depi w wè yo fè w ale la, se sou kont ou ou ye. Kote yo di y ap mennen w fòk ou ale. Ou pa ka di non, ou pa ka revandike. Paske w deja sou kont yo, kòman w pral revandike? Se sa k fè yon moun ou oblije sipoze lè w tande yon bagay fò w sipoze konnen kisa w pral jwenn dèyè ladan l. Fò w ta konnen tout detay li gen ladan l. Dèfwa moun nan annik tande, li pa pran okenn enfòmasyon. Annik se tèt li l pote ale. Wi, se tèt li l pote ale. E l pa ta dwe konsa. Lè w tande yon kote, fòk ou pran enfòmasyon anvan pou konnen, di a bon, m pral tèl kote sa, men kòman m pral sèvi. Men, ou annik tande, ou pa konnen. Se tande w tande, ou pa konnen. Men tande a chèche konnen tou. Kisa w pral jwenn dèyè? E lè yo di w yo vin pran w, se pou w al travay la, fò w konnen ki jan de travay ou pral fè. E yo di w yo vin pran w pou w al travay. Se tèlman bagay yo fasil konsa. Si yo te fasil, t ap gen anpil bagay ki fèt. Moun nan annik rete konsa l di w li vin pran w pou w al travay epi l kite li kite yon sòm kòb dèyè. Apre sa tout afè tout afè w sou kont yo. Ou pa konn anyen de tèt ou ankò depi yo fin pran w. Chèche konnen anvan. Chèche konnen anvan nou deplase. Sa se Dubai la li gen anpil bagay ladan l. E pou lè nou rive tou, pou nou pa di nou egrèt nou te vini. Pase bagay yo pa jwèt. Bagay yo pa jwèt non. Dubai sa nou tande a, se Dubai wi. Se tèlman, se tèlman bagay yo bon konsa. Se pa bon bagay yo bon konsa. Pran enfòmasyon anvan nou deplase n al peyi k rele Dubai la. Pase Dubai pa jwe. Dubai pa jwe non. Se sa yo vle fè w fè se li pou w fè. Tout kote yo di w ann ale, fòk ou ale. Yo di w kouri, fòk ou kouri. Yo di w kanpe, fòk ou kanpe. Ou pa ka fè okenn anyen san yo menm. E yo vle met kòd nan tèt ou tou, y ap met kòd nan tèt ou, ou pa ka di yo non. Fòk ou asepte. Dubai sa, Dubai la pa jwe. Chèche konnen anvan tande moun yo. Mwen di nou mèsi a chak moun ki pral gade videyo sa e n ap mande w pataje l pou nou tou. E gade videyo a jiska lafen. Mwen remèsye chak moun ki pral gade videyo a. Chak moun ki gen yon grenn zanmi, yon grenn fanmi, pataje l avè l, la tande l epi videyo a lè konsa travay nou ap mache, videyo a ap mache. Se nou menm ki pou ede ede nou pou travay la mache, pou travay la rive lwen. E nou di a chak moun ki pral gade videyo a, mèsi. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Si nou tande yon lòt enfòmasyon, ma pase l ba nou menm. Tchaw!